pozisyon, nou genyen la sè Prisca Naili, donk, k ap pase pa devan, paske li genyen yon mesaj li vle pataje avèk legliz. Prisca vini. Bonjour legliz. Mwen pase pa devan maten an. Premyèman, se pou mwen mande yon eskiz piblik a legliz la pa rapò avèk yon grenn videyo ke mwen menm avèk patnè mwen te fè e li fwite. Donk sa fè anpil pwopagann sou rezo a e sa vin ouvè de pòt kote ke gen lòt moun k ap sal imaj mwen plis e imaj ministè lan plis. Donk mwen pa t panse si sa t ap rive nan nivo sa e mwen mande nou eskiz, mwen mande sektè evanjelik la tou eskiz pou sa k pase a. Manman m, papa m, mwen mande nou eskiz paske an kèlke sòt mwen salir onè fanmi an. E personne n'est parfait, nou pa aprann pou nou bliye. Mwen menm, se pa yon leson ke m pran, men m di pito Bondye kite sa rive pou l ka ramne m sou chemen destine m, ede m priye plis e bò kote pa m, m ap fè plis efò. E lè m a retounen, m a retounen pi mature, pi pwisan nan levanjil, e m panse ke gen bagay n ap fè plis efò pou yo pa repete ankò. Mèsi. Wi, donk, jan w tande l lan, alò, Prisca mande legliz eskiz e l mande tout moun nèt an jeneral eskiz. Kounye a mentnan, nanm ou libere, lespri w libere, kò w libere. Kounye a, kòm ou konnen l deja nan ministè Rafa, m pa konn bay moun sanksyon nan ministè Rafa. Paske m pa. Nanm ou libere, lespri w libere, kò w libere. Kounye a, kòm ou konnen l deja nan ministè Rafa, m pa konn bay moun sanksyon nan ministè Rafa. Paske m pa santi ke mwen menm m gen le kouraj pou ke mwen di moun, ok, ou p ap travay, ou pa gen anyen ou dwe fè nan ministè Rafa, ou konprann, e m ba w sanksyon pou 1 an, 2 zan, 3 zan. Èske gen yon moun legliz lan ke m te bay sanksyon 3, 4 mwa, 5 mwa, 1 an? Te gen yon moun konsa? Hein? Gen yon moun ki janm pran sanksyon legliz sa depi lè l kòmanse? Hein? Donk, lè m preche yon levanjil la, m preche l ni pou madanm mwen, m preche l ni pou pitit mwen, m preche l ni pou tèt pa m, m preche l pou tout moun. Amèn, legliz. Sa vle di, yon moun ki vyole prensip la, donk ou menm menm w ap mete tèt ou nan yon pozisyon kote ke pou reflechi epi aprè pou retounen vin travay. Donk, tout lidè yo, konbyen mwa sanksyon nou vle bay Prisca? Nou pa ladann? Hein? Ok. Ou, li trè enpòtan pou ke ou pran ti tan pou al lapriyè, pran ti tan pou jene, epi aprè sa, w ap retounen nan tout aktivite w legliz la, ok? Pa bliye ke ou se pitit ke m renmen anpil, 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 anpil. M apresye w, m ancheri w, donk mwen renmen w e se pa moun k ap di w sa. Èske papa w pa renmen w? Wi. Wi, ou konprann? Donk se ou k sanble avè m tèt koupe. Donk ou se bèl pitit mwen an e pa gen moun ki pli bèl pase w sou latè. Se ou k pli bèl fanm sou latè. Pa gon fanm ki pli bèl pase w. Ou konprann? Sa vle di se tou nòmal. Donk w ap toujou jwenn moun, ou konprann, k ap vini sou ou tou, k ap di w ke ou pa. Lè yon gason di w bèl, ou bèl vre. Sa se pa manti. Ou bèl vre. Ou konprann? Men eseye pran plis.